Mete sòs la. Mete sòs la? Wi, mete sòs la, wi. Bò asyèt yo. Wi. Sa se met sòs. Hey, manje moun yo te fè l t ap tann manje a. Ou voye ba li. Oh, yeah. M gon chofè m te di, ti manje pou li. Yon chofè? Wi, yeah. Non, sa bon, menm asyèt pou tout moun. N ap mete sou li. Wi, donk, y ap plis. Men yon ti kiyè sou sa pou chofè a k ap tann nan. Ban m yon kiyè non. Ah, gen sa k pa vin manje? Gen sa k pa vle. Sa k pa vle leve men anlè. Sa k pa vle, dakò. Sa k pa jwenn leve men anlè. Sa k pa jwenn leve men anlè. Yo tout jwenn. Manje a se, gen de, gen youn ki pa. Non, men, moun parèt la, yo pa fè manje men yo. Ou fè ti kò l tou piti. Ki bagay, ouvè kò w, ouvè kò w. Fè de manje. Ok. Bon, sa manje yo pa monte, non, fò te leve manje yo. Pa kenbe twò lontan, pa kenbe. Jodi a, nan non VENC, ki se Vision International for Needy Children. Donk, se yon ide, donk, nou t ap karese depi bèl lirèt. Men, jodi a, nou rive lanse kantin eskolè, donk, nan lekòl Sen Michel de Gilbert, kote tout yon bòd nan Etazini, espesyalman a Spring Valley, New York, kote mesye James Verrier, antanke le prezidan, e madam Simone Anne Levarier, donk, ki se vis prezidan òganizasyon sa a. Donk, yo t ap karese ide sa a lontan, donk, pou ke yo mete kantin nan lekòl la, paske nou konnen jodi a, yon lekòl ki pa gen kantin, donk, timoun yo, yo p ap aprann anyen, men avèk yon prezans yon kantin, donk, ki nan lekòl, donk, sa ap pèmèt timoun yo, non sèlman yo aprann pi byen, e lespri yo ap pi byen dispoze, paske yo konnen lekòl la, donk, gon bagay k ap tann yo, e yo p ap neglije, donk, vini lekòl chak jou. Kouman timoun yo akeyi inisyativ sa? Donk, jan ke w t ap gade l la, nou wè se avèk anpil chalè. Donk, malgre yo moutre ti timidite yo, men andedan yo, donk, se yon plezi. Donk, yo vrèman apresye inisyativ la paske yo konnen, donk, jwenn yon pla cho chak jou, donk, nan lekòl, donk, se yon bagay k ap ede yo non sèlman aprann e kenbe yo an alèt, donk, pou yo kapab kontinye etid yo. Èske nou menm gen de mezi ki pran pou pèmèt timoun yo jwenn manje a chak jou? Bon, e mwen menm antanke kowòdonatè e Vizyon, e mesye Roosevelt Michel ki se kowòdonatè prensipal oubyen jeneral donk pou Ayiti, e se yon ekspè nan kesyon kwizin, donk li gen yon meni de fason byen chapante, donk pou ke li asime li responsablite, donk pou ke chak jou, donk pou tout timoun jwenn yon pla cho kòmsadwa. Mèsi anpil. Mèt Josuel, e jodi an nou bay timoun yo manje, e kibò nou jwenn lajan nou reyalize aktivite sa a? Bon, deja m ap remèsye radyo Max FM, radyo tele Amani pou deplasman sa ke nou fè nan bitasyon m nan ki se Gilbert. Bon, se yon inisyativ ke Vision Internationale pour les Enfants Démunis, se yon òganizasyon entènasyonal ki nan Etazini, patikilyèman nan Spring Valley, ki gen direktè li, James Verrier, avèk madam Anne Simone Michel. Se yo menm ki gwoupe avèk anpil lòt moun ki sòti ann Ayiti, moun Jeremi, moun toupatou, yo met tèt yo ansanm pou ke yo ede kominote Gilbert la avanse. E inisyativ pa yo, premyèman se bay timoun yo yon pla cho chak jou, epi dezyèmman, kreye, bati yon lekòl pwofesyonèl nan Gilbert menm, paske kounye a la nou genyen timoun yo rive nan nevyèm ane fondamantal, e vizyon nou se pou nou ale de lavan avèk kominote Gilbert la. E sa ap dire konbyen tan? Bon, sa ap dire jiskaske nou pa kapab ankò. E m ta swete lè ke nou pa kapab ankò e ke gen lòt moun ki pran larelèv. Men pou kounye a, nou gen yon bidjè ki byen entèn, ki byen fò, e m kwè ke timoun yo, kominote a ap byen pase avèk nou. Konbyen diri n kwit jodi a? Jodi a, nou kwit 7 mamit diri e nou kwit 80 liv de bèf. Epi se yon kòmansman. N ap nou gade pou nou wè ke kisa ke m pral fè pou ke mwen ajanse meni an pou du lundi au vendredi. Men deja, mwen vizyon avèk planifikasyon ke mwen menm ki kowòdinatè jeneral pou Ayiti, mwen gen yon meni ki trè trè chapante epi ke nou prale vè le siksè. Mèsi. Mèsi byen.